jwè k pa leve an Ayiti yo, san yo ap tresayi, Desalin ap tou nan tèt yo. Ki bò n ap jwenn mizik sa? Sou YouTube, sou tout kote, nan tout bagay kote gen mizik w ap jwenn tout. Kouman l rele? Ou ka ekri l Boukman, tit la se Bouk, ou ka ekri Boukman, m kwè ou ka ekri konsa m kwè, Bwa Kayiman tou. Depi l ekri Boukman nan l ap jwenn tout, l ap jwenn tout nèt. Nèt, tout, wi, w ap jwenn tout bagay, tout konplè a nèt. W ap jwenn tout nèt, nèt, nèt. Tout bagay a se Antoulèka, m ta renmen nou tout fè mesaj lan pase pou tout moun ki pral nan match yo, chante mizik kanaval, mizik angaje sa yo. Tout moun konnen yo. Non, non, chante sa l di a li gen gwo siyifikasyon tou wi. M konnen w pè bagay yo, Chris Guys. Mwen menm, m pa pè yo, m pral m ap vin kote w. Yon gwo chante l ye. Nat, ou pa fè yon ti chante pou yo, vwa m pa bon. Rele gwo lwa yo. Manzè Silo, yo lonmen non ou. Manzè Silo, gade yo voye rele mwen. Rele gwo lwa yo, manzè Silo, yo lonmen non mwen. Nou ka chante l vre. L ap rele, li bon. Se yon chante manifestasyon l ye. Men se sa. Epi gon lòt tou ki trè bon. Ayisyen konn sa plis tou. Seibo evida. Seibo evida onaide. Moun yo pa bay pran tan. Moun yo pa bay pran tan pou sa yo. Moun yo son bwa kale, bwa kale. Non, de twa moun ka chante l ansanm. Se fòs li ye. Wi, men moun yo pa pral pran tan. Tankou pa egzanp, chante mesye a di an. Kite m fin chante sa. Se aga ou se, se aga ou se onago li sa gonde lwa yo m di se ibo evida onaide. Wi. Mwen menm chante sa m pa ka chante l, fò m di w sa lè m. Chante, chante, madanm. Gon moun k ap gad, ou wè sa m ap di w la, m pa ka chante l. Gade, m gon moun anfas mwen, m gen tan ap manifeste, m pa ka chante yo pou lontan. Ban nou ti bagay ankò, ban nou ti bagay tou piti ankò. You saw something, you saw something. Kòmsi l pote. Madam Enperatris te toujou sa la nan mitan nou la, nou pa janm konn sa. M pa ka chante sa pou lontan, papa, l ap manifeste m. Enperatris se Boukman nan pou pran pito. Ti Enperatris gentan pèdi tè, frè m. Yo di w pran Boukman ou pase nan lòt. Rele Ginen yo nan trave. Boukman non, nan bwa kayiman. Chante sa bon tou. Enperatris, fon ti pe, fon ti pe. Fon ti pe Enperatris. Boukman non nan bwa kayiman. Mwen lonmen non mwen pa detounen w nan bwa kayiman. Gad figi pote k ap sezi. Boukman non nan bwa kayiman. Chris. Mwen lonmen non mwen pa detounen w nan bwa kayiman. Anperè Boukman o, mwen wè ase. Nou wè ase, ase o. Papa Boukman o, nou rive nan towo peyi nou divize, la fami dozado. Nou pa te fè bwa kayiman pou n sèvi etranje. Se sa. Se sa, a o chèn ago. Ti Ayisyen ki pral nan match yo pa ka ban nou ti gwoup konsa, de twa ti gwoup moun konsa. Ti sèlman sa sèlman. Bon mwen menm pou kont mwen la, m gentan danbe wi. Pou kont mwen la m gentan konble wi. Egzakteman. Chante sa se sèlman se kont pou tout Ayisyen nan stad la de transfòme. Zè siwo, nou lonmen non, nou pa detounen, nou voye w ale. Manzè siwo, nou voye w ale, al fè travay la. Alò poukisa Ayisyen yo pa ka chante sa nan stad la? Men nou pou motive yo, ou sispann bwa kale, bwa kale. Betiz sèlman moun yo ap chante. Swiv li. Pran pwofil sa, pran ti imaj sa mete sou pwofil nou tout. Sa k pa ka al Etazini yo, sa k pa ka al nan match la avèk mayo sa, okipe rezo a avèk foto, avèk pwofil TikTok nou. DG, e m ap tande tout sa k t ap di lontan la depi maten. Enèji pou ti mesye yo, e sa k dwe fèt, e nou dwe bat match la, e n dwe pran twofe a le ou la fason. Men DG, premyèman m t ap tann, ou te di te gon dyare ki ta pral gen jodi a, mwen m tèlman ap tann pou m konn moun ki pral achte daypè pou met sou yo, bon m pa konn sa k pase. Ebyen, ou te kite show a? Non, m te la, m te la, m te la. Ah ben, à la dernière minute. M te la. E, DG, se, li pa lòt. Ou wè tout goumen sa n ap fè la, tout efò sa n ap fè la, On sèl moun ki koz. Fils-Aimé. Nou pa t ap bezwen fè tout efò sa wè n ap goumen pou nou di nou pral mete ansanm pou nou pote enèji. Nou twòp travay, nou pa t ap bezwen fè tout travay sa. Sèl Mariana t ap nèke fin rive sur les lieux, sur le terrain, epi sa k pou te fèt la, enèji Poze, poze, poze. Ann sove peyi a. T ap konekte a ti mesye pou travay la ta fèt. Tande, gen tout travay gen sipriz ann poze. Fè la. DG, se DDN li ye wi DG. Di chaj la ba 1%. Mezanmi fò nou kronometre dèfwa wi paske. Ya m konprann wi, jis yon dènye bagay m t ap di, epi tout that's it. Ann pale la Juju. Mwen menm sa m ap di nou, e piga nou rete tankou inyoran, tankou moun ki pa t al lekòl. Vodou a egziste, nou wè sa l te fè lakay nou. Mwen menm menm si se nan Bondye m kwè, m pa ka di vodou a pa egziste. Depi w di l pa egziste oubyen w di l pa itil anyen, ou s on inyoran. Pa inyore sa. Fòk nou kontinye batay la nan sa nou ka fè e moun ki pral kreye gwoup yo, al kreye gwoup la. Paske mwen menm m sonje bò lakay mwen, menm nan ti match ki konn gen de zòn an zòn, moun yo konn reyini jwè yo avèk lyann, yo fè di, moun ki nan kan yo, gadyen yo, lè boul la ap vini, pou yo pa ka pare l, yo fè pye lòt jwè yo lou. Mwen m ap mande ongan nou genyen yo, moun nou genyen yo, èske se nan lokal yo ka fè sa sèlman, yo pa ka fè sa pou jwè sa yo, pou yo fè pye jwè Brezil yo lou, epi pou gadyen an bay tout boul pase pou l pa wè lè boul la ap vini. Ok, èske se nan zòn sèlman nou ka fè sa, nou pa ka fè sa pou la tou? Aji. Epi tou moun ki ka priye, priye. Se konsa. Aji. E pa bliye timoun, e Pwa Amerika, ban mwen ti chans Kaline, Kaline cheri, ban mwen ti chans, ban mwen ti chans mezanmi, fò nou ban mwen ti chans tou, nou pale anpil men nou pa vle. E moun ki Kanada yo, Kago, fè screenshot la, ou bezwen voye pwodui Ayiti, baton, fè screenshot sa la. Pwa America, e pa bliye tou Ariana Boutique, ok, Ariana Boutique la, gen moun ki di al sou sit la yo pa wè anyen, men n ap kontinye pwone Ariana Boutique la, ok, Pwa America, fè screenshot la. Epi aprè Pwa America, nou genyen e Rosie Rose Store, komès, la pou nou jwenn bon krèm e mayo seleksyon an, epi bon lòt mayo ankò, epi parfum arab yo, bam, sans oublier. Mwen m bay moun love mwen, ok, m bay moun love, se love m bay, e bam, gen moun ki panse m gen kontra ak bam, m pa gen kontra ak bam, ok, se love m bay. E Chris Caris, paske gen moun ki di m ap bwase gwo lajan ak bam, m p ap bwase lajan ak bam, m di nou sa, live chak jou. E Chris Caris, e nou konnen vètman orijinal, prêt-à-porter, soulye, e chèn, goumèt, etc. Se Chris Caris. Epi nou gen Miracle Skin Care tou, ok, ki vann pwodui de bote, Miracle Skin Care yo. E fè screenshot la, al bote Epi nou gen platfòm nan tou wi, moun k ap sipòte, ede m sipòte platfòm nan, silvouplè. Mezanmi, n ap enjoy nou la, ann ede m sipòte. Pale non. Mwen inyore N ap ede m sipòte platfòm nan, minimòm 30 dola. Nou pale anpil, nou danse anpil, nou echanje ide anpil, men 30 dola, li p ap itil nou gran choz, li p ap deranje n alò, li pa deranje. Nou ta renmen tout moun pase nan inbox mwen oubyen Chris Caris oubyen Nat pou nou fè sa. Merci beaucoup. M panse ke moun Ban m yon minit pou m priye a non pote a, nou pa inyore priyè a non. Tande m, tande m, sa Enperatris ap di a pi enpòtan toujou ke priyè a. Pou mwen. Non, sa Enperatris ap di a pi enpòtan ke priyè a. Paske lòm pa viv sèlman e de pen, li viv de tout pawòl ki soti nan bouch Bondye. Men pou w tande pawòl ki soti nan bouch Bondye avan, fò vant ou plen. Ok, fò vant ou plen. Mwen menm pou m la dèyè panèl la chak jou, gon efò k pou fèt, la joujou. Gen anpil moun ki antre nan gwoup bakòp la. Pote, E gen anpil moun ki antre nan gwoup bakòp pote pwomo a, se gade yo vin gade. Mezanmi, lè w nan gwoup bakòp la, se sipòte w vin sipòte paj la. E sa m di, mèsi pote, m ap kite w kontinye. La Jojo, ou koupe m pandan m ap di bagay la, m ta swete w kontinye l pou mwen epi pou pase wè nou tou. N ap tann ou. Mèsi ma chérie. Ou pa bezwen enkyete w madam Enperatris, mwen pou sa pote konnen m pou sa. Tande non, mwen pa nan gwoup la, men mwen menm sa m ka fè pèsonèlman m ap fè l. M pa renmen nan gwoup kòmsi pou mwen e pa anyen serye k ap regle. E sa k fè nan gwoup la tou fòk nou gen plan batay. Gwoup la nou la Fòk nou gen plan batay tou, fò n kreye plan batay nou tou, e m pa vle trèt non, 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 nou pa fè, non, non, pa gen, cheri, ban m di w, nou tout la, minimòm nou gen la se 35 an. Tout se granmoun bab blanch nou ye. Esther. Nou pa gen tan pou swa abitye a la. Se sa k fè m pa rantre, men Gwoup la la pou n ka, talè, ban m fin di sa m ap di a. La Nou Jojo, kraze ban m jou, an pa fin di fon sa m deba ap di sou a, gwoup. cheri. Ou pou priye la Jojo, tann priyè. Nou pa envite w nan gwoup la si w pa vle, se jis yon reminder pou nou ka raple moun yo, se des adultes, des manman pitit, des papa pitit ki sou gwoup la, des moun responsab, des businessmen, businesswomen, des professionnels, cheri. Ok, nou la pou n fè yon reminder pou n ede moun yo. E si gon ti bat bouch tou, moun yo pa bèbè, menm si yo ta bèbè, yo ka pale an siy, yo ka pataje yon ti ide. La Joujou, ou mèt kite Enperatris pou travay sou gwoup la. Men tou m pa renmen w ap enpwovize tou La Joujou. Si w gon priyè pou w fè, pa enpwovize priyè a. Di m chak e fen live la, kite 2 minit pou ou pou priye. Ok, m pa vle nou enpwovize anyen tou. Di m ba w 2 minit chak fen live pou w priye. Nou pa dakò le pèp? Ok, yè w pa t lapriyè, men jodi a w mande priye. Avan w pa t lapriyè. Epi w di pote chak fen show a, ban m 2 minit pou m lapriyè. Epi sa m konnen li Pandan yon ti minit sèlman m ap pale. M ap pale de sipò ekonomik lan sèlman. Ni pote promo koupe l, ni la Djoudjou koupe l, m pa konprann. E konbinezon nou? Non, okontrè, e kore m kore w. Konnen, m pa konnen non, Live la bèl, ban m di w, live la bèl. Non, non, pa ou menm non cheri. Live la bèl, nou renmen l. Mwen mande, wè, gen yon moun la, li reponn. M kwè m gen 5 moun mwen tag, mwen konnen gen ki gen sponsorship, piblisite avèk pote. M pa konnen si yo peye ou pa non, men m konnen ke m konn tande l ap site non yo. Mwen di konsa ke mwen byen kontan ke nou rejwenn gwoup bakòp la. Men, kòm m konnen nou gen piblisite, se pa yon pwoblèm si nou te nan gwoup la pa erè, men gwoup sa fèt espesifikman pou moun k ap foure men nan pòch pou panèl la. Donk sa vle di ke menm si w se yon sponsor show a, si w pa ban mwen ti sa m bezwen an le mwa oubyen 2 fwa pa mwa, li pa nesesè. Se jis pou m montre w. Se jis pou m montre w se objektif la sa. Se pa pou n pale anpil ni fè zen. Granmoun pa gen tan pou bagay sa yo, cheri. Men m vle la gen moun ki nan gwoup la tou, li reponn mwen talè wi, li reponn mwen, li di, ah, pa mete m deyò non, m pa ko prè la, m ap prè lòt semèn. Donk se pa anyen. Si 2 semèn vini ou pa prè lòt semèn aprè, m pa gen pwoblèm toujou, men at least gon jès ki fèt. Èske w konprann? Elina Pou n ankouraje sa ki bon, une fwa pou tout, n ap kreye yon istwa ki pozitif nan istwa nou. Wè, m fè pleonas. Elina Show, avèk tout respè m gen pou ou, lè w di nou pa vle priyè a, m pa vle anyen fèt nan dezòd tou. M pa vle anyen fèt nan dezòd. Si n ap fè yon priyè, ann pa enpwovize priyè. Nou menm Ayisyen nou priye se lè nou nan difikilte sèlman nou priye. Lè n nan difikilte, piske Ayiti pral jwe, ann lapriyè. Piske nou bare la, ann lapriyè. Non. Si n ap entegre yon priyè nan show a, ke li entegre de manyè definitiv. Pou l gen yon orè, pou l gen yon lè, san nou pa nan sote, se la m ye. Ayisyen priye, Ayisyen priye se lè yo bare, se lè yo nan difikilte. Non. Show a, w ap di m dezòmè, nou gen yon lapriyè ladan l. Nou pa kont priyè, nou pa kont mistik. Ok, nou pa kont mistik la, nou pa kont lapriyè a, se tout moun ki pou ini yo. Anvan ke m desann, yon sèl bagay mwen t ap vle di, yon moun pa oblije rantre nan gwoup la, ou ka rejwenn inbox mwen, Madam Chris Caris avèk Madam Nat 70. Si w pa vle rantre nan gwoup la, ou ka toujou fè yon ti jès de lwen a distans. Ok, mèsi. Si Enperatris vle priye avèk yon onksyon, lòt onksyon, la jou vle adrese. Paske tout priyè yo enpòtan. Si gon anperè la ki vle priye tou, m ap ba l priye. Ya, pa gen pwoblèm, paske se yon panèl pèp li ye. Alèz, il y a le Dieu des ancêtres. Se yon panèl pèp. M ka fin priye la, m rele Bondye, yon lòt moun monte l vin rele lwa. Se zafè pa l. Tout moun priye sa yo kwè. E pou m reponn ou pote, tout sa k ap fèt gon jou l kòmanse. Jodi a nou ka plis motive pou nou fè aksyon an jodi a, e si w vle, pou nou fè l chak jou. Ki pa yon pwoblèm. Aprè sa, m ap reponn Madam Enperatris. Madam Enperatris, ou pa bezwen enkyete w. Pèsonèlman, m ap jwenn avèk Madam Criscaris chak lè m kapab. Epi li menm l ap jwenn avèk pote frè m. Ou pa bezwen enkyete w, mwen renmen bay pèsonèl, m pa renmen bay piblik. Ti davans, ma chérie. Merci beaucoup. Merci.